Jounen jodi a, n ap viv andedan yon sosyete kote inegalite yo vin pi egzajere chak jou. Kote edikasyon yo ban nou an pa tèlman pale nou sou zafè eritaj kiltirèl. Epitou, kote nou pa mete anpil kòb deyò pou pwoteksyon eritaj sa. Se pou sa, nou menm Ayisyen, timoun, jèn, tankou granmoun, k ap viv ann Ayiti oswa toupatou lòt bò dlo, nou santi pi plis chak jou jan nou bezwen konnen rasin nou epi tabli idantite nou kòm pèp. Tout deblozay sosyal ak politik yo, ansanm avèk pil katastwòf natirèl ki vin mete malè pandye sou peyi nou an, ap fin detwi sèl ti moniman ki te ede n sonje istwa nou epi ki te fè n konprann kiyès nou ye. Lè tout bagay sa yo disparèt devan je n, se nanm tout yon pèp ki disparèt tou. Jodi a, de syèk sèlman apre 1804, nou sispann kwè nan valè nou ak fòs nou. Nou abandone eritaj nou epi nou kite tout memwa gwo evènman ki te pase nan tan lontan yo ale. Yo ale ak tout memwa tout frè ak sè nou ki te bay san yo pou jodi a nou te ka genyen ti peyi sa a, kote tout Ayisyen te ka mèt tèt li, lib e libè. Sanble se sèl moniman yo ak lòt patrimwàn nou yo ki te anvi fè nou sonje yon epòk kote Ayisyen te konn fyè de peyi yo. Moniman sa yo, patrimwàn sa a, se yon eritaj ke jenerasyon k ap vini yo petèt p ap janm gen chans konnen. Paske chak fwa nou foure tèt nou nan yon kriz politik, chak fwa yon katastwòf natirèl frape nou, se toujou moniman sa yo, patrimwàn peyi a, sèl kras temwen istwa nou kòm pèp, sèl ti garanti memwa nou ki detwi nèt, ki pèdi pou tout tan. Men, pi gwo danje a, se nou menm. Se nou an premye ki abandone oswa detwi eritaj ak memwa peyi a. Chak fwa n ap konstwi nenpòt jan, nenpòt kote, jouk tout vil nou yo pòtre yon dal gwo java, chak fwa nou kale tèt mòn yo san nou pa replante, chak fwa nou pran plezi pou nou kraze, brize, boule byen nasyonal oswa prive yo, chak fwa nou kraze enstitisyon ki te la pou pwoteje nou, nou montre aklè jouk nan ki nivo fyète nasyonal nou an mouri nèt sou tè Dayiti sa a. Kote non sèlman nou pa sonje anyen ankò, men sitou kote nou pa aprann anyen menm de tout erè nou te fè yo. Katastwòf natirèl se de bagay n ap toujou genyen. Sepandan, jan katastwòf yo frape nou ap toujou koresponn ak nivo endiferans ak enkonsyans nou montre nan konpòtman nou. Si w pa vle kwè sa k ap di a la, eseye imajine pou yon ti moman ke w ta wè Sitadèl la oswa Palè San Sousi ta vin tounen yon vye ti pil wòch menm jan ak Fòtrès dè Platon jodi a. Imajine tout tanp kote n konn al priye Granmèt la, soti nan nò rive jouk nan sid, fann de bò pou lage tout trip yo nan lari. Imajine tout mòn nou yo k ap glise tonbe, paske pa gen ankenn rasin pyebwa ki pou kenbe tè a. Imajine rivyè yo ki vire do ba nou pou replonje anndan tè a, oswa pon yo k ap mete ajenou paske nou pete zo janm yo. Imajine, paske se sa avni nou pral ye demen, si jodi a nou pa fè anyen. Pi gwo malè nou, sèke nou toujou pa konprann enpòtans prezèvasyon eritaj nou isit ann Ayiti. Poutèt konpòtman kimele m popilasyon an, mete avèk ti mwayen zwit zwit Leta bay sektè kiltirèl la, sitou nan zafè sove ak kenbe eritaj nasyonal la, tout bèl temwen istwa nou, tout ap fin disparèt anba vye aksyon sal, espekilasyon ak destriksyon. Kontrèman a sa kèk nan nou ta ka panse, pwoteje eritaj yon pèp se pa yon aksyon ki initil, se pa yon aktivite pou moun ki gen kòb oswa yon fantezi pou peyi ki rich. Pwoteksyon eritaj nou se pwoteksyon nanm nou. Se pwoteksyon tout bagay ki fè nou santi nou youn kòm pèp, pou nou fòme yon nasyon. Si nou pèdi temwanyaj tout sa ki te pase nan peyi nou, si nou pèdi tout sa ki fè nou sonje kote nou soti, nou kondane tèt nou nèt kòm pèp. Ki idantite n ap janm genyen si nou pa gen okenn memwa de tout bagay ki te pèmèt nou gade youn lòt tankou frè ak sè? Ki byen viv nou ka janm espere jwenn? Li lè, li tan pou nou menm Ayisyen, toupatou sou latè, makonnen fòs nou ak kè nou pou nou konsève memwa sa a k ap fin peri, pandan n ap sipòte tout òganizasyon ki pran sou do yo gwo chaj ki se sove eritaj nou. Fanm ak gason sa yo k ap travay san rete, san bwi, se yo ki dènye gadyen idantite nou. Vle pa vle, kilti nou ak moniman nou se zafè nou tout. Se responsabilite nou tout. Se yo ki fè nou kapab ofri yon touris ki rich epi ki sanparèy. Yon touris ki kapab chanje ekwasyon ekonomik peyi Dayiti pou kont li. Kote chak moun ka benefisye, kèlkeswa kote li ye nan peyi a. Se kilti nou ak moniman nou ki pèmèt nou santi nou fè youn sou tè sa a, ki ba nou ase fòs pou sonje nou kapab deside sa nou vle fè ak tèt nou. Annou leve kanpe kounye a pou nou fè chanjman sa a ansanm. Annou aji anvan l twò ta. Annou resi konprann ke pèsonn p ap janm soufri plis pase n si eritaj sa a ta disparèt nèt. Pèsonn p ap janm fè plis pou sove eritaj Ayiti pase sa yo ki te soti nan zantray li. Lè a rive, annou aji! Pwogram sa a se yon pwojè ATH, Asosyasyon Touristik Dayiti, pote pou nou, pou sansibilize pèp ayisyen sou patrimwàn peyi a, epi aprann nou konnen l, pwoteje l ak respekte l.